Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade ti videyo a. Jodi a m pote yon lòt ti videyo pou nou. Ti videyo m pote pou nou jodi a, se kòman mwen prepare yon legim byen gou, byen rapid. Kote ke mwen netwaye vyann mwen, epi m pral toufe tout ansanm pou m fè yon bon legim. Kòman mwen prepare l? Mwen netwaye vyann mwen. Lè m fin netwaye vyann mwen, mwen epise l avèk tout sa nou wè yo, ak tout engredyan sa yo nou wè yo. Epi, lè m fin netwaye l, mwen mete l nan yon bonm a presyon. Epi mete yon vye ti dlo avèk ti asid li, yon ti dlo tou piti. Epi mwen kale tout engredyan m yo, nou wè yo. Mwen kale tout engredyan m yo, mwen lave yo, epi mwen toufe l, mwen mete l sou vyann nan. Nou deja wè avèk kisa mwen netwaye vyann nan, m pa bezwen site yo ban nou. Mwen fin netwaye l, mwen epise l, mwen mete epis, mwen fè tout bagay, mwen met tout bagay mwen nèt. Lè legim nan kwit, mwen retire tout engredyan yo sou li, tankou fèy yo, chou, militon, berejèn, kawòt, mwen retire tout nèt. Epi apre sa, mwen pran vyann mwen, mwen mete l nan yon chodyè, epi mwen ba li koulè, epi mwen pile legim mwen, mwen mete l. Legim sa vrèman gou, e tou, si w prese, yon moman legim ou prè. Yon moman legim ou pare. E ou pa bezwen al pran tan w pou w ale bouyi legim apa, vyann apa. Fason sa pi fasil, li pi rapid tou. Yon moman ou bay yon moun manje, ok? Pa bliye, ou menm ki deja abòne, pataje l, like, ban m yon kòmantè. Di m kòman w fè legim pa w. Epi, pataje l, voye l bay yon zanmi, di zanmi w nan abòne avèk chèn mwen an. Mèsi anpil paske w pral fè l, ok?